Telefòn nan. Non, monchè, misye pa kapab. L ap ban m telefòn nan. Fò l ba ou, monchè. Talè a, m sot fè zen avè l. E manman l, m manke goumen avè l. E manman l, pale pou li. Lè fini, l vire avè m kot misye a. Pa gen pwoblèm, non. Deja, voye sa w bay nèg la, nou bay pou li. M pa ka fonksyone, men misye, e may l ap ban mwen, men. M pa tchip konsa, non. E vre, m pa tchip konsa. Men nève a, ba. Mwen, m ap bat Bitòl. M ap bat Bitòl pou telefòn sa. Bibò! Bibò! Lèti? Rès la! Lèti! E m bezwen nou, pou ou menm ou pral wouze malad la yo pou mwen. E ou menm w ap pran bokit la, ou pral wouze trapi a anndan mezon an pou mwen, paske 5 moun deyò la, mwen travay pou li. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Koute, patwon. Prese vit, prese vit! Prese vit, prese vit! Prese vit avè m non! Ale nan, ale pran, ale nan flè a. Prese vit non! E vòlè nou ye. Fò nou travay pou 5 dola nan. Nou travay pou 5 dola nan. Ti asa. Yo. Misye gen li mete. Pwoblèm gen, monchè, m pa renmen moun la. Wè, m pa renmen moun rele Jean-Pierre. M ap di l son bagay ki fè m byen. Wè, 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 fè vit, fè vit. Ah, li pa gen kote. A dòt twal li ye. E fanm mwen, e pa pase twal li ye. E bay maten m wouze bagay sa yo. Mwen m pa wouze. M pa wouze bagay sa yo. Mwen Cassandra anba e flè l ap voye. Manzè rèd. Manzè vini la non. Manzè vini. Mwen panse ke bon bouda li gason. W ap pran sou li. Sa. A wè, mande m kòb, m ap pran. Nan mande m, m ap pran. A wè, mande m 20 dola. Sa fò w pa ba li. M ba li kòb nan men li lòlò li. Sa. Men manman, manman ap veye m. San pa atann, m ap pran kòb sa. E konsa, papa. M ap pran kòb. Men, ti patnè an ba yo prèske kite, wi, jan m te wè te kole, kole a pa kole konsa ankò. What's up? What's up? What's up? Mwen tèlman pa gen yo pou kòb la. M ap pran kòb sa nan men. Mawozo, piga di la anba avè m, m ka mawozo. M ap vwal achte papadap, m ap tou fè manzè sin deyò a. Fanm nan renmen m monchè, m ap bon. Vire avè m. Ah, monchè, bon konnen, ou pa frè nou ye, ou pa kouzen nou, ou pa zanmi. Alèz nou prale. E pa nou ki ap prale, nou prale monchè. Bon. Ti Laflè. Ki nan travay nou te ba nou fè a, nou genlè pa fè travay. Ti Laflè. Ti Laflè. Men kot travay nou te ba nou fè a? E pa li nou ta pral fè la. E pa li. Depi dat sa m te vin fè travay kounye a. Ou wè mòp la nan men m? Aben, mwen dlo a nan men m, e li m ta pral fè. Dlo kisa? Dlo nan men w, mwen dlo a nan men w la. Men dlo a, e li m ta pral fè. Ki bagay ou ta fè a? Bon, depi talè a nou nan bagay. Gade mesye, mwen pa mwen sa ki ta fè. Non, monchè, Kòman? E vòlè nou ye, e nou te pran kòb la? M ap mete nou deyò. Nou vini. Deyò. Deyò. Ou tou non vye kay w ap bay moun. Mete nou deyò. Ou bezwen moun pase twal mouye pou. Deyò. Ou bezwen moun pase twal mouye afò pa pran bòn. Bay. Nou pa gen kote pou n ale. Reziye nou, nou al sou plas la anba. Al sou plas la, nan di moun konn. Ou pa janm konn. Wi, sa nou pa gen afè, sa bon nèg la pa, li mete n deyò, li depi wè li ban nou tout afè, li mete n deyò. Zafè misye, n ap di moun konn, nou al sou plas. Sou plas la anba. Nou pa ka pa nou bon kote. Zafè ti lafè. Ah, monchè, zafè. Ann ba li. Jwenn yon Ayisyen la kounya fasil fasil. Li pa fasil men n ap tcheke kanmenm, ou pa konprann. Depi talè. Maten la. Mwen wè sa fè m pa dòmi sou plas la, paske mwen pran fredi. Mwen fredi fè m pa dòmi sou plas la. Men la fè frèt. Si la fè frèt. Mezanmi, mwen konnen nou. Se Ayisyen k ap pase. Pa gon Ayisyen k pase la, non. Li ap rele. Hein? Li ap rele nouvo ponyèl. Nouvo ponyèl? Ponyèl la prè nou met lakay li. Ah, wi. Jan yo rasis. Se pa tout, non. N ap jwenn yon Ayisyen. Kanmenm, kanmenm, kanmenm. Nan sa nou ye la, pou Bondye pa delivre nou. N ap tcheke misye. N ap tcheke misye. Mesye? Patwon, bòs mwen. Mwen menm? Wi, vin pale isi. Bon, mwen. Sa k ap fèt, mesye? Bonjou. Nou poze. Mwen, m pè, wi, paske m pè. Non, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè, mesye. Sa w konnen n ap di. Eksplike m. Nou gen 4 jou la, sou plas la la. Nou te yon kote, yo mete nou deyò. Yo mete nou deyò pou san rezon. Moun nan, tout sa l gen pou l fè pou nou, nou fè. Dènye fwa li pral mete nou deyò a, se yon bagay nou te fè, nou poko fè. Tout sa li mete nou. N ap mande w, èske bagay sa ap ban nou Men, ban m mande nou byen, paske m ap di nou yon bagay byen. Paske nan moman n ap viv la la, peyi a gon ti jan frajil. Men se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye. Men sa nou te fè moun nan, mesye, kòman l fè mete nou deyò? Monchè, se yon moun nou pa fanmi. Li pa konn pran swen moun. Tout sa l vin fè, nou fè l. Men li pa janm kontante. Ok. Kounye a l te ba nou fè yon travay, nou mal fè l pou byen di. Li tou jwenn okazyon l mete nou deyò. Kounye a depi nou gen 4 jou la. Nou gen 4 jou depi n ap dòmi sou plas la la? La n ap dòmi. Sa vle di, men kòman nou rele menm? Kote nou soti? Mwen, m se Girassi. E ou menm? M se Ti Bòb. Ou se Ti Bòb. Ok, ok. Men mesye, mwen menm, fò m di nou sa. Mwen, m rete nan yon kay avèk yon sè m. Yon sè. Men mwen menm, sa m ta di nou la, m te ka di nou, m te ka asepte nou pou nou fè de twa jou lakay mwen, men m pa konnen kòman sè m nan ap viv ansanm avèk nou, paske mwen m gen kè pa m, men m pa konn kè sè m nan. Bon, definitivman, kòmsi se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye, bon, nou isit la, èske nou pale lang nan deja? Non, nou pa twò fò. Nou pa twò fò. On ti kras. On ti kras. Men sa nou manje la, kote nou ye la? Anyen, anyen. Anyen ditou. Avèk di, konbyen jou nou gen? 4 jou. 4 jou nou gen la, wi. Hey! Tèt chaje nèt, wi. Enben, mezanmi, bon, m ap eseye pran chans avèk nou. M prale avèk nou, epi lè m rive, m ap esplike sè m nan sitiyasyon, paske m pa ka kite nou nan pwoblèm, paske se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye. M ap fè sa pou nou, epi menm ke m pa jwenn byen an isiba, men Bondye kapab remèt mwen byen an. Enben, pa gen pwoblèm non, m pral avè nou. Sa ap byen pou byen. Mèsi anpil, wi, patwon. M gentan konnen sa l ap di menm pa vwa. N ale, n ale. Monchè, pa gen pwoblèm, m ap eseye, m ap esplike l ka, epi lè m rive, epi m rete kwè l ap konprann mwen tou. L ap resevwa nou, l ap ba nou fè de twa jou lakay li. Si sa n manje, n a manje tou. Se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye. Pa gen, ann ale, ti mesye. Enben, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Pati la, kounye a m ap fè yon ti manje kite pou li. M konnen depi nan wout la y ap rele sè, kot sa w kite pou li? Men kote m pral retire ti manje mete pou frè m papa. Men kay sè m nan m t ap pale a, nou rive, mesye. Nou t ap mache lontan, men Bondye fè nou rive. Anben, n ap antre. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anben, se kay la, frè mwen, n ap antre kanmenm, mesye. M resevwa nou. Sè pa m nan! Ki moun sa? Wo, se Black Hero wi, frè pa w la. Antre non! Pa gen pwoblèm non, sè pa m. Ya. M vini a etranje yo pou ou la a, wi. Bonswa. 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 Frè, kote w jwenn moun sa yo? Sè mwen, yo di mwen yo t ap sèvi a yon moun. Men ou konnen depi lontan frè w gen bon lafwa, ou konprann? E papa bon lafwa. Kounye a, pa mwen, tou di se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye, paske mwen m ranmase yo, mwen m vin avè yo. Sa w wè nan sa? Sa w di m la frè, selon jan de moun sa yo jwenn yo nan lari yo vin avèk yo lakay mwen an, ou pa konnen nan tan sa moun pa pran moun vin avèk lakay yo. Madanm, e bon moun nou ye. Bon moun wi. Bon moun pa make nan figi non mesye. E pou bon moun yo mete nou deyò kote nou te ye a. Ou mèt fè yo konfyans wi. Fè yo konfyans, n ap fè sa pou Bondye. Antouka, w vin avè yo. Ebyen, nou chita non. Aba, mèsi, nou rive lontan. Ti valiz nou atè, epi kay pou nou. Sa se sè mwen, sè m Ti Mari. Pa gen pwoblèm. Ti Mari? Ti Mari. Ok, kòman ou ye, Ti Mari? Byen, mèsi. Ok. Mèsi, Ti Mari. Ok, Bondye, ou wè sa m t ap di nou an? Bon moun, bon moun. Bon moun. Ya. Depi nou wè ki gen la pou mwen. On ti espageti m te kite pou ou la, frè m konnen ou grangou depi maten ou pati. Ban m al chache l pou l ba ou. Pote l ban mwen non sè mwen. Pou m kraze li, pou nou krake li. Sa, Bondye konn tout bagay. Apre se pran se delivrans, mesye. Mwen la pou m ta mwen, bon mwen sa. Misye maltrete nou anpil. M p ap janm soti la, non mwen menm. Si ale, yon Dominiken, yon Ayisyen. Ayisyen. Ki fè nou aksyon sa yo? Wi. Ale wè sak sal la. Nou pa. Sè pa m nan. Ou pa fè ti soti ankò? Wi. M menm bliye wi. O fò n soti wi. Sè pa m, m ap soti avè w wi. N ap soti. M pa fè mesye sa yo konfyans pou m kite yo anndan kay mwen non. Madanm, ou mèt fè nou konfyans. Nou pa voye. E jan n di w la, ou mèt fè nou konfyans. Kay pou nou. Depi sou vizaj yo sè, m wè yo p ap twonpe nou non. Antouka, yo di m kite yo anndan kay la wi. Anben pa gen pwoblèm, n ap soti, n ap fè yo konfyans. Kay pou yo. Ebyen. Antoulèka, Ti Bòb, Ti Rasta, fè nou konfyans wi. Wi, mesye. Piga nou fè m wont non. Non, m p ap fè w wont. Kay pou nou. Wi. M soti avèk sè m tande. Ti Rasta. Yo. Gade. Yo kite kòb yo. M gen telefòn deja, pran telefòn nan m pran kòb la. Pa gen. Fò w ban m nan kòb la. M a ba w 50 goud. Pa ban m 50 goud la, tout kòb la. Pa gen lòt bagay nou te ka vòlò, m pa konn kilè m ap pran kòb ankò dènye. M ap wè toujou. Sè, gade yon bagay, ou pa konn sa k pase la? A kisa ou pral achte? M bliye lajan an wi. Ebyen, an nou tounen, n al chèche, nou poko rive lwen, frè. Mezanmi, gade yon aksyon, mesye. Ann tounen non.